Diskisyon relijyon sa yo bay anpil pwoblèm. Poukisa? M kwè nan Bondye, ou menm ou kwè nan dyab. Sa pa ka anpeche m chita bò kote w, sa pa ka anpeche m pale avè w. Depi m jwenn ede w, m ap ede w, paske menm si se kretyen m ye, m gen san k ap koule nan venn mwen. Relijyon se premye bagay ki mete Ayiti nan eta li a, paske nou pa konn aksepte chwa moun. Lè gen barikad tout kote, katouch ap tire, Temwen Jewova pa pral di w kite l sòti paske Letènèl ap pwoteje l non. Katolik la p ap di ba l pran lari paske Manman Mari ap voye je sou li non. Toulède se anndan kay yo kache. Sa misye gen la? Mwen retire vye mantalite sa lakay nou, divizyon pap mennen nou okenn kote, gen pwoblèm ki pi enpòtan pou nou rezoud. Pale anpil sa yo pap itil nou anyen, tou dayè lè bandi ap kidnape moun, yo pap bezwen konn si se pwotestan w ye non pou yo foure yon sachè nwa nan tèt ou. Se grav wi. An ebyen fè grimas pou tèt ou se pastè li menm li se bòkò youn chwazi fè lòt ènmi pandan nou nan menm sitiyasyon. Lè w pran wout pou al preche nan legliz ou a se sou fatra w pase wi. Li menm lè l pral nan peristil li a se sou fatra l pase tou wi sa vle di sant lan monte nan nen nou tou lè 2. Aprann mete ni anbisyon ni vye ògèy nou genyen yo sou kote pou nou viv. Si se nan Jezi w kwè, priye l, glorifye l, ba l tout ou menm. Si se nan Satan w kwè, sèvi l, adore l. Dayè nou tout granmoun, se ou k dwe konn kisa k ap bon pou ou. Pa gen moun ki pral fòse w ni met baton nan dèyè w. Baba!